entèvansyon w sot fè, ki sot retrase kalite batay sektè demokratik la mennen soti 2017, wè, pou rive jodi a. E li montre trè klèman ke le secteur démocratique et populaire, c'est le pionnier de cette bataille. E depi o debi, depi o depa, moun ki pral rankontre avèk lòt moun, fòme sektè demokratik la, yo te deja nan yon lojik de kontestasyon pa rapò a pouvwa Jovenel Moïse la. E se sa k fè, lè senatè, senatè Cassy, senatè Kato, senatè Ricard Pierre, senatè Beauplan, ki pral vin kreye, fonde sektè demokratik la avèk nou, pèsonalite, dirijan pati politik, depi o depa, yo te deja pa t patisipe nan prestasyon sèman Jovenel Moïse, paske nou te deja nan lojik de kontestasyon. Men nou dwe rekonèt egalman, paske fò nou onèt pou nou rekonèt ke sektè demokratik la, li pa t ap ka fè tout eksplwa sa yo si l pa t rankontre sou chimen batay la des alliés extraordinaires. A wi, nou rankontre des alliés, des associés politiques extraordinaires sou chimen batay la. Lè nou rankontre avèk AAA, senatè Latortue, lè nou rankontre senatè Jacinthe, lè nou rankontre avèk moun Tilbòd yo, lè nou rankontre lòt gwoup yo, MPV, lè nou rankontre avèk Fanmi Lavalas, e se lè sa a nou pral vin gen plis fòs pou nou mennen batay. Nous n'avons pas mené cette bataille seuls, nou pa t ap janm kapab mennen l sèl, e se sa k fè, premyèman, nou salye tout moun, sosyete sivil, politik, ki patisipe nan gwo batay pou liberasyon sa a, e n ap renouvle angajman nou pou nou kontinye batay avèk lòt gwoup politik yo, lòt gwoup sosyete sivil yo, pou nou kapab chanje kondisyon lavi pèp la, paske li klè, yon sèl gwoup p ap kapab mennen batay sa a pou kont li, sektè demokratik la pa t ap efikas si pa t genyen d'autres alliés, d'autres structures de la société civile, d'autres groupes politiques, d'autres personnalités ki te rantre nan batay sa a. Nou genyen yon panse espesyal pou prizonye politik yo, Arnel Belizaire, Killy, Joanel, tout lòt ki avèk li yo. M ap pale de Abelson Bonnet, manm SPNH yo tou ke y ap pèsekite, nou gen yon panse espesyal pou yo. E nou salye tout avoka ki angaje nan batay pou liberasyon prizonye politik yo. Nou salye tout avoka k ap batay pou kraze, pou stope machin represyon, machin pèsekisyon politik yo. M ka pale de Mèt Caleb Jean Baptiste, m ka pale de Mèt Marc Antoine Maisonneuve, Mèt Arnel Rémy, Mèt Joseph Manès Louis, m ka pale de Mèt Camille Leblanc, Mèt Reynold Georges, m ka pale de Mèt Stanley Lafortune, Mèt Palvin Fils-Aimé, Mèt Frantz Jules, e tout lòt yo ke m pa site non yo, ce sont des avocats engagés pour la cause démocratique, angaje nan batay pou nou jwenn liberasyon prizonye politik. Jodi a, se 20 me 2021. Nou felisite nan non sektè demokratik la, tout popilasyon an, tout moun ki te patisipe nan gwo jounen mobilizasyon ki te fèt 18 me 2021 ki sot pase la a, kote nou t ap di nou pa nan referandòm avèk Jovenel Moïse, nou pa nan eleksyon avèk Jovenel Moïse, nou reklame respè atik 134-2 konstitisyon an. E m ap tou anonse nou, m ap tou anonse nou ke soti dimanch 23 me pou rive mèkredi 26 me, sektè demokratik la, li gon gwo toune l ap kòmanse nan tout zòn depatman Lwès la, nan tout rejyon Dèpal, pou mobilize popilasyon an kont referandòm malatchong Jovenel Moïse la. E soti 27 me pou rive 30 me, ebyen, toune a, li pral fèt nan lòt depatman jewografik peyi a, paske sektè demokratik la nan batay, sektè demokratik la ap fè yon toune, ap fè yon virewon nan tout peyi a pou mobilize pèp la, pou kraze pak an pak referandòm Jovenel Moïse la. Li bezwen fè yon referandòm pou yo pa jije moun ki fè masak Lasalin. Li bezwen fè referandòm pou l fè yon konstitisyon pou yo pa jije l paske l vòlè tout kòb peyi a. Li bezwen fè yon referandòm pou ba l enpinite avèk tout kò vwayou phtk yo. Cela ne passera pas. pèp la mobilize, pèp la kraze pak an pak referandòm sa a k ap fèt la, paske pèp ayisyen se yon pèp vivan, se yon pèp ki gen objektif, se yon pèp ki gen detèminasyon. Nou nan mwad me 2021. Pa bliye, depi me 2011, kominote entènasyonal la mete PHTK sou pouvwa. Soti me 2011 pou rive me 2021, PHTK sou pouvwa, se blan ki mete l, se pa pèp la ki mete l. Pandan 10 zan, PHTK kraze peyi a. PHTK kraze tout sa k te egziste. Yo kraze lapolis. Yo kraze lajistis. Yo kraze parleman. Yo kraze kolektivite teritoryal. Yo mete gang nan tout peyi a, kidnape moun, touye moun, vyole moun. Yo ogmante mizè pèp la. Pèp la pa ka manje nan katye popilè yo. Moun yo pa ka manje nan seksyon kominal yo. Pa gen moun ki ka peye lekòl pou pitit yo. PHTK pa konstwi on lekòl nan peyi a. Aprè 10 an yo fè y ap gagote lajan Leta. Se koripsyon sou tout laliy. PHTK pa konstwi on lopital nan peyi a. PHTK pa konstwi on latrin nan peyi a. PHTK kraze pwodiksyon nasyonal la. Nou enpòte plis diri. Nou enpòte plis farin. Nou enpòte tout sa n ap manje. Nou enpòte òldòv. Nou enpòte poul. Le PHTK a détruit le pays en 10 ans de pouvoir. Ce sont des destructeurs de pays, ce sont des destructeurs de nation. Aujourd'hui, le bilan de cette équipe qui est au pouvoir depuis 10 ans, c'est une catastrophe politique, c'est une catastrophe économique. Pa gen anyen k ap fonksyone. Lapolis pa jwenn mwayen pou l travay. Pwofesè pa ka touche. Klas mwayèn nan detwi. PHTK apovri klas mwayèn nan totalman. Le PHTK a détruit le pays en 10 ans de pouvoir. E se sa le bilan de cette équipe. E se sa k fè, lè w tande PHTK ap pale w de eleksyon, PHTK konnen.